Fanatik Tijan yo rasanble, rasanble, rasanble! Tijan parèt tou limen jodi a. Kafou ya manje moun yo. Hey! Simityè ya manje moun yo. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Gason Montina! Kòman w ye gason? E kichòy bouyi k ap prepare la gason? Bon! Ebyen, bon, n ap resevwa Tijan. Fout mwen achte chen mwen pa fout mwen fout mwen mwen Pwofesè la malad mezanmi. Malgre chwal la malad ou moute l kanmenm. Chwal la fout fè dezòd. Chwal la fout fè dezòd gason. Ah se nan dezòd ki fè w kite l pran nan bagay la. Chwal la fout fè dezòd mesye fout Tijan pa fout la gadon. Fout tonbe la. Chwal la ta fout tonbe. An se pa Tijan, chwal la tap mouri. Wi se vre. Sa w di m la? Gen konplo k ap marine gason, gen konplo, gwo konplo nan mouda chwal la. Chwal la fout mare. Y ap fè konplo pou touye chwal la. Kòmè di chwal la pa fout deplase isi, sòti lòt bagay. Se chwal la debake. M bèl wi. Ebyen konsa n ap derape Tijan. Tijan, chwal la manke mouri. Louko malad, Wonsi an. Esplike nou sa. Wonsi a malad, ti chwal la malad. Plas la. Sa va la. Ay mwen ti kòmè sa non. La rèn chantrèl la. Ok. Gade, gade, gade gade. Gason mwen di mwen gason Louko. Fatige gason. Fatige avèk tout pwoblèm sa yo gason. Men Tijan fout pale wi gason. Avan l sòti fò l toujou jete ti dlo a. Lè m te fout voye l ale gade lòt kote a gason m te di l sa fout fè. Li pa fè l. Ok. Depi w fout sòti yon jou ou fout fè sa m te di w fè a gason m. Èske ou menm ou pa fout fè sa w ta di w fè a gason? Wi m nan mwen m fè l. Enben ok gason. An se son neglijans li fè. Neglijans. Li menm avèk chwal la se de dezòd yo ye. Gason Louko avèk chwal la se de dezòd yo ye. Ok. Donk, bon se ou menm ki pou pote mesaj bay misye si se aswè a pou l fè sa pou l fè. Bon fout di misye pou mwen. Sa m te fout fè l fè a fout kontinye fè l tande gason. Ah ok. Lave tèt li an boutèy wonm. Ok gason. Bon. Ah wi gason. Gade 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 gen pwoblèm nan peyi a tande gason. Chaje. Anpil pwoblèm tande gason. Ou di sa lontan gen anpil pwoblèm nan peyi a. Èske m pa fout pale nou fout gen 7 moun k ap fout tonbe. Gen 7 moun k ap fout tonbe. Ankò? 7 moun nan 7 komin gason. Ankò ti Jan? Mwen te fout pale, m te fout di gen 7 moun k ap fout tonbe nan 7 komin. Nan 7 manifestasyon gen 7 moun k ap fout tonbe. Mwen nou gade nou la. Nou konn sa k pase gason. Gason tèt zo pral kriye wi gason. Kòman? Gason tèt zo pral fout kriye gason. Kòman pral kriye a? Li pral gen moun ki mouri oubyen li pral ki pèdi pouvwa? Moun bò kote gason yo pral fè bidi bidi wi gason. Kòmsi yo pral touye de moun? Ala pral vire gason. Sa wap fout wè nan lari a la pa fout sa non wi gason. Gen konba k pral fèt la gason bidi bidi wi gason. Gè sivil. Pa fout pale ba mwen mwen pa fout janm bay manti gason. Mouche yo fout gade m fout pale avèw gason. Ti Jan ou pa ka bloke sa. Se bidi bidi pral vire la gason pa fè pa vide bal bidi bidi bidi. Ou pa ka bloke. Gason gason bon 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 menm nan fout wè mwen mwen pale avèw gason e seremoni m fout fè seremoni pou fè seremoni pou peyi a mache gason. Lè m fout pale avèk yo gason yo pa fout tande. Ah yo pa tande. Men se sa nou t ap di talè a wi. Nou te di konsa ke se lè yo an difikilte yo chanje ke gen vodou. E pa bliye gen 38 radyo kretyen chak jou k ap di vodou se dyab. Hey gason! Y ap fout pale tenten, y ap fout pale tenten gason. Gen 38 radyo kretyen k ap di on nèg kankou m se sèvitè di dyab. Alòske dans aucune langue africaine le mot dyab pa egziste. E gade kòman yo minimize vodou. Yo di w ou di ou se chwal. Men yo pa konprann orijin mo a. Chwal la. Non. Sa vle di ke vous êtes chevauché par un esprit. Sa vle di espri a fè kò avè w, li retire lòt kò w genyen. Sa vle di ti bannanj lan, li mete l akote, li pran li pran posesyon de kò. Donk mwen menm m ta prefere chwal tan pou m ta mouton. Ou ta prefere chwal ke mouton. Paske tout konkèt ki fèt sou latè se gras a cheval. Gèrye yo. Kisa yo fè a mouton? Yo mennen mouton nan labatwa, yo tonn mouton, yo koupe kou mouton. Yo fè sakrifis ak mouton. Bon, Ti Jan. Pa gen koze gason. Semèn nan kòmanse la. Men, gon bagay ki rive nan mach dimanch lan. Gen anperè, anperè, non, se pwofèt. Pwofèt, pwofèt Mackenson. Pwofèt jwif. Otopwoklamasyon. E cha manke tiye moun. E se pou sakrifis gason. E pou sakrifis gason. Oh, sa di m la ti jan. E sakrifis pwofèt la fout fè gason. Lè yon pwofèt, pwofèt bagay gade gason. Sa fout yon espri fout entèpele gason, etan sou cha tande gason. Li fout entèpele yon espri epi kounya wè. An, sa k fèt la, e pa yon senp aksidan? Gason mwen fout pale avèw gason, li pran ti jan fout pale yon bagay kote se konsa fini. Li yon espri li fout entèpele gason. E li pa ka fout, li pa ka kontwole espri a gason. Epi kounya la moun ay ay sou, moun ki pa tonbe gason e pa se moun ki ay sou yo tande gason. Son gwo deklarasyon w fè la wi ti jan. Pale gason, moun Klòch! Oh! Pale gason. Enben, gwo bagay ti jan di la wi. Si se sa ti jan, enben dimanch yo pap ka fè, yo pap ka refè match la ankò. Gen lòt bagay ki pral fèt gason. Gen gwo koze ki pral fèt. Ah bon? Mwen di w bagay la pral vire gason. Oh boy. Gen moun de bidip bidip kap tonbe tande gason. Moun pral pran bagay sa k rele bal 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 gason. Bal. Moun ap pran bal gason. Bagay la pral fout vire gason. Gen fout lòt koze ankò gason. Pale avè m ti jan. Pale nou ti jan. Pale avè m ti jan, peyi ap tann ou. Gen moun ap fout chèche kadav la gason, ou pa konnen la wè kadav wi gason. Y ap chèche kadav wi gason. Konbyen? An, y ap chache kadav? Wi gason. Pou met nan lari? Gason gen kadav k ap achte la gason, y ap achte yon kadav wi la gason. Pou fè kisa? Anpil kadav ap chache gason, y ap chache kadav. Mezanmi, mezanmi. Kòman sa? Langaj sa, se louko sèlman Anpil kadav gason, y ap chache kadav. M regrèt louko pa la. Y ap chache kadav gason. Son fenomèn 90 k ap retounen. E kòmsi mwen, son retou an aryè wi k ap fèt la. Y ap chache yon kadav, chache plizyè kadav gason. Pou yo akize youn lòt. Ok gason! Sa w di m la a? Gen gwo kadav k ap fout chèche la. Anpil kadav gason, anpil kadav isi, kadav isi, kadav isi, kadav, epi fè kadav lote gason, kadav, kadav sou kadav gason. Epi kounye a yo fout sa fout bay la gate gason. E mwen yo fout pale gason, ok? Kòmsi moun kontinye ap fè politik ak kadav toujou? Enben. Pa gen jwèt gason. Ti Jan. Se pouvwa de pouvwa k la gason, pa gen pouvwa k ap regle la gason. Pa gen pouvwa. Ti Jan. Men, jan bagay la ye la a, prezidan kanpe king, tèt zo kanpe king. Gason tèt zo, gason pral fout danse gede, tonbe gouye nan fout simityè gason! Oh! Gason tèt zo pare la gason pral fout danse gede gason. Ki bò? L ap fon simityè pou. Li pral danse gede gason nan 7 simityè gason. Ou pa konprann langaj la. Gason pral fè seremoni. Ah seremoni tèt zo pa ee Gason tèt zo pral fout gouye nan fout 7 simityè gason. Men ti jan fè m rele nèg a tèt zo tou wi. Ee se seremoni prezidan Jovenel pral fè. Wi gason. E pa ayisyen li ye? Gason. Gason gason tèt zo wè la pa fout timoun piti. Se sak fèl la tou. Mande gason maten mande gason maten kote gason soti gason. Se pa menm peyi yo soti. Yo soti nan menm peyi. Ti Jan. Gason tèt zo pa fout dakò moun gouye pase l non gason. Sa di m la, li pral gouye nan gede. Li pa fout dakò moun gouye pase l gason. Ok, premye 2 novanm gason, gason pa fout gouye pase l m pa konnen gason. Nan 7 simityè. Nan pwoblèm nèg la ye la pou di gouye. Gason e mwen k ap pale avè w gason. Ti Jan, li pa nan pwoblèm. Koute non, Ti Jan. E ou fout gen pwoblèm wi gason. Gason tèt zo pa fout gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm la. Ki pa gen pwoblèm la gason. Ti Jan, èske Men prezidan an genyen blan ki vin fè sekirite pou li wi ki bagay eske se pouvwa li reprann. Se fout pè l pè gason epi kounya la menm li mande fout pran e fòs pou li gason. An pè l pè? Gen lòt fout fòs kap fout vin la ankò wi gason. Anba anba. Yo kòmanse deplwaye voye tout kamyon gwo bagay gason ale nan lòt kote al sere kote gason. Gen gwo bagay ki pral pase la gason. Ah bon? Se veye kap veye la ap veye bidip bidip kòmanse demare moun ap fout pran bal gason moun ap mouri nan kan isi nan kan isi epi ou fout kankannen gason. Men gen moun ki di ke prezidan an ap reprann fòs li wi paske yo wè lap fè anpil nominasyon li pa gen pwoblèm e BINUH gon biwo wi Nasyonzini ki vin la wi. Li gentan antre? Wi 2016. Gason! Gason an ak pandan l konte sou lòt moun yo gason e fout fout kwè nan lespri yo tou wi gason. An li kwè nan. An li kwè nan blan li kwè nan lespri yo tou. Se pa fout lespri yo gason. Ou gen fout pale w bay bòt la gason. Aah! Ti bòt jòn nan. Se yon bòt moute. Yon bòt mil li ye. Ayayay gason. Vodou avèk fout lame gason. Vodou avèk lame gason. E sa fout manke nan peyi a wi gason. An vodou ak lame. E fout mwen k ap pale avè w gason. Mande gason sa k la. Ayibobo. Ayayay gason. Nou pa respekte sa nou ye. Woy gason fout bliye idantite yo gason. Nou toujou bliye ke lanperè Desalin se te yon jeneral de lame, le plus grand génie de la race noire. Paske lè yon nèg ou vide atè lame de Napoléon, 70 000 hommes de troupe. La osi chapo ba. On nèg kraze. E gade byen pou wè, tout gran lidè nan mond lan, yo pa etidye lòt moun ke Desalin. Ke Lech Walesa, ke l Poutine, tout moun se Desalin. Le premier socialiste. Stratégie de Dessalines. Epi jounen jodi a nou menm nou fè 100 tan nou bliye Desalin. Gade fout pou wè gason! Depi lè gason fout fè seremoni gresye gason! Èske wè moun ka fout atake l tout bon vre gason? Non. Li ta fout tonbe deja wi. Lè li ta fè seremoni pou fout mete lame a rekanpe lame a gason menm lè se fout demagoji gason. Menm lè se fout demagoji gason lè li ta fè ti mouvman ba yo konnen ou konnen ke se gason. Ou pa wè ki jan l kanpe djanm gason. Li tap gentan tonbe deja gason si pat fout rale lame a epi kenbe vodou a ou wi kenbe vodou a men goch gason. Kouman fout gade bouji m yo la gason kouman fout gade bouji m yo la. Yap limen. Sa se sa gason. Sa se bouji pou lame a gason. Sa se bouji pou vodou a gason. E gason tèt zo nan mitan gason. Wa fout wèl kanpe djanm. Tèt zo pi wo wi. Ebyen fout wèl fout gason tèt zo. Menm lè ou wè fout renl kase gason, yo bal kou nan ren gason, la fout kanpe djanm gason. E mwen fout pale avèw. An se vodou avèk e lame a ki. Manifestasyon pa ka jene gason gason. An tout sa ki gen nan lari an la e blag. Gason mwen fout pale avèw mwen fout diw manifestasyon pa ka jete gason tèt zo. Barikad pa ka jete gason tèt zo gason. Se bidi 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 yo pa fout goumen ansanm epi gade w poutan yo bay a fout se si yo ka fout pran gason. Ti jan pale wi. E mwen fout pale avèw gason. Ti jan pale gwo koze la wi. Ti Jan gen 4 je ou gen 2. Men sa fè l wè pi lwen ke mwen. Se sa n pa vle konprann de vodou a. Ti Jan, sa k ap fèt la semèn sa a la, kisa moun dwe atann yo la nan semèn nan? Menm lè w wè bagay yo parèt kal, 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 kal gason, bagay la fout eklate gason. Donk nou sou wout pou nou gon eklatman la. Nou fout deja nan eklatman gason, wap fout pale la konsa gason. Ou gen mizè, ou pa gen, konbyen kòb ou gen sou ou la maten an? M pa menm kwè m gen 10 dola la. Ebyen vwala. E se si, imajine w ou menm ki ka jwenn ou pa gen 10 dola. M pa gen E mas moun ki depann de jounalye a. Yo pa, sa, aktè, aktè an prezans. Menm fout bouzen yo pa ka fout fè kòb non gason. Oh! Ti Jan! Ou fout wè bouzen yo ka fout fè kòb gason. E vre lari a cho, depi lari a cho. Studio pa travay. Bouzen pa ka fout fè kòb non gason. Ti Jan konbyen ki wè w chak jou paske m konnen yo fè yon travay pou yo. Ebyen yo vin kote m gason yo travay a domisil tande gason. Yo fè yo travay a domisil. Yo rale moun vin jwenn yo kote gason. Yo pa nan lari ankò gason. Ou fè ralba pou yo. Bon sa l di la? M pa konprann Louko. Li fè ralba pou yo, sa vle di ke li mete pwen an nan papòt yo pou moun vini. Ah, bagay la fèt a Li pran 4 kalite tè, tè kafou, tè simityè, tè tribinal, kote moun. Ayayay gason! Ayibobo gason! Ok gason! Gason sa fout ka fout ranplase Louko gason! Gason sa ka fout ranplase Louko gason! Sa vle di, depi w pile legliz, ou pile tribinal, w ap vin kote. W ap vin jwenn kote. Sa rele ralba. Se sa pastè yo genyen pou yo gen moun yo. Y al nan simityè. Ayayay gason! Ayayay gason! Ayayay gason! N ap fout met koze yo deyò. Koze Dèlma gason! E kwa fout konsa konsa non gason? Dèlma wi. Ou fout wè Dèlma fout ka fout kraze, ou wè tout bagay ki pase, bagay radòt, bagay gason la. Ou fout wè l ka fout kraze gason. Youn ap bay lòt kou. Ou pa wè yo nwaye pisin nan? Ay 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 way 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 Gason pale koze wi! Poukisa l fout envite gason sa la jodi a gason? Gason fout pale koze nan bagay moun yo wi! Yo fout kraze pisin nan vre wi gason! Yo kraze pisin nan? E fout moun yo konn nan jwèt gason! Moun yo pa nan jwèt non gason! Si w wè gason konsa koze yo e gwo koze l ap pale la gason! Epi se Grèk pa bon? Youn kraze lòt. Youn kraze lòt. M te fout pale avè nou isi a deja, m te di n lè yo prale kote mwen, yo mete bagay yo sou tèt yo gason. Oh yo kouvri figi yo pou yo pa wè yo. Wi gason yo antre konsa konsa, epi tèt yo kouvri gason. Pastè yo la fout vin lakay mwen gason. E pa bliye, make sa m di a, gon lòt pisin ki pral emèje k ap nwaye pisin ki te nwaye lòt pisin nan. Oh! An on lòt pisin ki pral vini la a. Pisin Betesda gason. Ou wè yo fout kraze l gason. Ou fout tande pale de li ankò gason. Men pisin ki kraze sa genlè li la yon bon ti tan li genlè gen bon. Mande gason la fout pale avèw. Gen bon repons wi denden se denden wi. Denden mesaj map fout bay gason. Ebyen mwen k pa bon. Ou k pa bon. Denden mesaj map fout bay gason. Ou sa k pase? Di gason tèt zo pou mwen. Si l fout wè avè l gason. Di gason tèt zo. Li pral fout kriye tande gason. Li pral kriye. Gen anpil moun pral tonbe bò kote l la tande gason. Prezidan. Antouraj prezidan wi. Prezidan wi gason. Gason tèt zo pral pèdi moun gason. Mezanmi. Gen kèk responsab òganizasyon popilè gason k ap fout tonbe tou gason. Oh! Òganizasyon popilè. Mwen gon goumen antre yo la tou. Yo ka fout pa la bon gason. Yo ka fout touye lòt gason. Pou la bay bay se bay. Wi. Je kreve gason. Ti Jan, mwen gon menas k ap fèt la antre yo la ti Jan. Gason je kreve gason mwen fout pa la bon gason. Gon afè je kreve nan lari a gason. Wi, wi, mache bay kòb tout kote, nan tout baz. Je kreve gen fout goumen nan mitan sektè prive wo gason je kreve, je vèt gason. Èske ou konn gason je vèt gason? Antre yo gason, y ap fout voye al boule magazen lòt gason. Nèg anwo yo ap goumen tou? Gen fout magazen ki pral fout boule la gason. Nèg sektè prive yo. Mwen fout pale avè w gason. Moun pral fout boule gason magazen lòt wi gason. Oh! Oh! Medam mesye tande sa Ti Jan di wi. Nan sektè prive a, pral gen yon batay antre yo menm, lè pral voye boule magazen lòt. Biznis lòt. Pwoblèm pi rèd. Se mwen fout pale gason, e fout Ti Jan fout pale gason. Oh! Gen anpil lòt polisye k ap fout tonbe tou gason. Polisye? Oh! Wi gason. Ah ben la pral pi rèd la. Sakrifis k ap fèt la konsa wi gason. Gwo sakrifis gason. Sakrifis. Pou kenbe pouvwa gason. Ayayay gason mwen fout pale pa. Fout. Wi ti Jan ale. Medam mesye nou tande Ti Jan di nou nan sektè prive a gen bon batay. Ti Jan pale anpil pawòl kòm dabitid depi l la anpil pawòl.